Allô, bonjour. Jodi a nou pral fè yon ti pale de kisa w bezwen pou achte kay isit Ozetazini. Si w ap viv an Amerik, kisa w bezwen konnen pou achte kay. Premyèman, fòk ou gen bon kredi. Ok? Fòk ou fè si ke kredi w bon, fòk ou tcheke pou make sure ke ou pa gen okenn sipriz lè w pral achte kay. Dezyèmman, fòk ou get pre-approve pou yon mortgage. Sa vle di ke fòk ou ale nan yon bank oubyen yon credit union ke ou ale, ou di w ke w vle achte yon kay epi yo pral tcheke kredi w pou yo gade pou yo wè ke avèk kredi w konbyen kòb e pou konbyen kòb kay w ap ka achte. Twazyèmman, fòk ou fè si ke w gen yon kòb pou peye down payment pou kay la. Ok, paske kounye an, akoz de market la ki te kraze, so ou bezwen gen kòb pou peye pou down payment pou kay la. Katriyèmman, lè w fin ou pre-approve pou yon mortgage, mwen menm, pou katriyèmman, men sa m toujou di moun, fè si ke ou rete yon kote ki bon, yon kote nan yon zòn ki yon zòn ki gen bon lekòl, ki gen yon seri de bagay ke ki ap nan benefis ou. Malgre ou gen pou peye, you know, taks la chè, but fè si ke ou rete yon bon kote. Twazyèmman, fè si ke kay ou bezwen an se sa li ye. Pa al pran yon bagay jis paske, men fè si ke ou pran kay ke w vle a, kay ke w ta renmen rete ladan l, chak jou lè w antre ladan l kè w kontan, chak jou kè w antre ladan l ke ou pa gen pwoblèm. Katriyèmman, lè w kòmanse kounye an la, ou ale kounye an ou ap pale avèk yon real estate person or real estate agent, ou al pale avèk yon moun konsa, epi nan area kote w vle an, yo pral ba ou randevou pou achte plizyè kay, pou gade plizyè kay. So, lè w fin fè tout pwosès sa yo kounye an la, ou ansanm avèk yon real estate agent, lè w antre anndan kay la kounye an, fè si ke, m pral di w kèlke bagay ke lè w ap achte kay pou tcheke anpil, fò tcheke kay la, but tcheke anpil. Fè si ke ou tcheke fenèt yo. Gade pou wè si e pa pentire yo pentire fenèt lan, apre kèlke tan, penti la ap soti nan bwa a, ok? Whatever yo mete a, si se metal, I don't know, but nan frame window yo, oubyen nan bwa window yo, nan fenèt yo, gade pou wè ke si l pa pentire. Paske fenèt koute anpil kòb. Si w al achte yon kay li pa gen bon fenèt, lè w ap sòti, listen, pou w pral depanse 7000, 8000, 10 000 dola pou fenèt, it's a lot of money. Dezyèmman, fè si ke ou gade pou wè si w ap viv nan zòn kote ki gen chofaj, pou gade pou wè èske boiler an li an bon kondisyon, depi kilè yo t achte l, èske yo fè maintenance ladan l. Paske yon boiler koute kòb, ok, 6 a 7000 dola. Apre sa, fè si ke w tcheke water heater an ki pou ba w dlo cho, paske gen defwa moun nan gen trè trè lontan li pa di w sa, epi water heater an la lontan. So fè si ke ou tcheke sa. Pi gwo manman bagay lan pou w fè pou tcheke, se tèt kay la, ok? Fè si ke tèt kay la li ranpli nan kondisyon ki nan moman an, ok? A kisa yo seal li, depi ki lè tèt kay lan seal. Tout sa yo, fòk ou chache konnen. Lè ou pral achte kay la, real estate agent lan pa janm bliye ke se komisyon l bezwen fè, se lajan l ap bezwen fè, li gen pou l rush ou, ok, pou l ap fè w fè vit vit. Pa fè anyen nan vit, pa fè anyen nan prese. Si w wè moun nan ap pede fè w fè vit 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 vit, li pa ka ba w tan, kite l, chache yon lòt moun. Ok, paske real estate agent lan, li nan biznis pou l fè lajan sou komisyon. Ou menm, ou nan biznis pou w gon kay ke w pral rete ladan l, ke w renmen, ke w lè w fèk fin achte kay la pou pa gen pwoblèm. Anpil fwa tou, anvan w achte yon kay nan zòn, m ta swete ke ou pran yon ti tan, yon weekend, vini nan zòn nan, tcheke zòn nan, dòmi ladan l, peye yon otèl si se avèk mari ou mennaj, I don't know, tcheke zòn nan out nan vandredi. Answit, ale nan City Hall oubyen nan otèl de vil, mande enfòmasyon de kay la. Paske otèl de vil lan, yo gen enfòmasyon de kay lan, y ap ba ou, w ap peye pou li, then y ap ba ou enfòmasyon ke w bezwen konnen de kay lan, ki moun ki t ap viv anndan l, sa k te pase anndan l, èske moun te mouri anndan l, tout bagay sa. Apre sa, fè si ke ou, lòt bagay ki anndan kay la, lè si yo vann ou avè l, ou ka chanje yo si w vle, but make sure ke w tcheke yo. Lè real estate agent lan pral. ede w avèk kay lan, anpil fwa yo gen moun pa yo ki pou vin appraise kay lan pou ou, ki pou vin gade si tout bagay mache nan kay lan. Anpil fwa yo pran moun sa yo paske se moun pa yo yo mete. Mwen menm m ap toujou konsidere nou pou nou peye yon lòt appraiser ki pou vin appraise kay lan pou nou gade pou wè èske tout bagay vrèman vre ap fonksyone. Ok, mande pou gen yon appraiser endepandan pa w pou w ka peye ki pou vin gade pou ou. Apre sa, pa bliye gade twalèt la. Si w gen zanmi w oubyen fanmi w ki fè plumbing, ou ka fè yo vin avè w anndan kay la tcheke bagay pou ou. On lòt bagay ankò ki koute anpil kòb nan kay, se elektrisite. Ok, so fè yon moun ou konnen ki fè elektrik, ki fè bagay elektrik pou vin tcheke pou ou, pou yo wè èske bagay elektrik ki nan kay la èske l ok, èske kay la p ap pran dife yon lè, tcheke circuit lan, circuit breaker an, ki kote l ye, èske l ka kenbe pou tout watt ou pral itilize nan kay lan. Tout bagay sa yo fè sur ke ou fè yo tcheke yo. Paske depi ou fin ale, ou fin fè closing, ou mete lajan deposit ou, ou siyen papye yo, ou fini, si gon bagay nan kay lan, se yon lòt pwoblèm. On lòt bagay ankò m ap touche byen vit, fè si ke ou tcheke sa nou rele, lè m di sa nan otèl vil, èske moun nan pa genyen lien sou kay lan? Gen moun ki pa konn sa sitou pou dlo. Anpil fwa, gen moun ki di konsa, oh, well, real estate agent lan sipoze tcheke sa. Sa te rive m, so, m pa ta renmen l rive w. Ok? Tcheke tout bagay, mete tout pwen sou tout i, ok? Pa pran chans paske se yon gran envesman w pral fè, and then, fè sur ke ou fè envesman w nan byen, ou renmen kote w rete an, epi, deja m ap di w, pouse pou pi devan. Videyo sa ap gon dezyèm pati, ebyen, n ap wè ankò trè byento pou nou pale de dezyèm pati nan plis detaye, enfòmasyon detaye de kòman pou achte kay Ozetazini. Mwen rele Daphné Libérus de Social Worker, n ap pouse pou pi devan. Bye bye, à la prochaine.